Yo, sa k pase, man? Poze, man. Yo, pa gen la, tjo. Enben, m gon moun ki vin kote m la, wi. Talè n a pale. N ap pale talè. Ok. Yo, poze, men. Ya, mwen yo fè m yon bagay m pa renmen non, men. Bagay lò te fè m nan voye a, men m pa renmen sa fè m nan, men. Ah, ok, men. Ah, e pa t fòt mwen non, men. Ah, e pa fòt mwen non, baz. Ah, monchè, men, mo a blesan, men, mo a blesan, men. M pa ka kite kòlè a ap aji konsa, men, mo a blesan, Ah, ou konnen, men, e kòlè a, men. Ah, nèg gen gwo san, men. E pa fòt mwen, mo a. Sa p ap rekòmanse ankò, men. Wi, ok, men, poze, men. Ah, poze. Men, lage, baz. Men, n ap pale, men. Yeah. Sa w konnen m di la fè? M te dòmi nan bòt maraswen an, baz. Nan gyèt manman baz. Sa m di w la? Chen, pa fout reponn mwen. Ale di koko a sa w te fè avan yè a li m vin tire sou ou. Ah, desann dwèt ou papa. Desann li. Pa fout mwen mèd. Fè makak la, m fè l, m fè l nèt wi, sa k pase? Ou fè l nèt avèk zèl nou se konn zèl nen chen. Chen pile. Madanm ou ap pede pede, m pase l yon bagay kounye a w ap fè makak. Hey! Kisa? Pase. Fè l, m fè l nèt monchè. Se mwen k al gaspiye bagay. Sou moun konsa.